Next blag, sa a se yon blag elefan. Yon nèg ki gen yon elefan nan lakou lakay li, elefan an kouche, parese, lezi. Misye pa konn si se malad elefan an malad. Elefan an refize leve kanpe. Manje elefan an rete, chak jou se gaspiye. Misye enève avèk elefan an, men misye pa vle bay elefan an. Misye mete yon siy ke nenpòt moun ki fè elefan an leve kanpe, 500 dola. Monchè, gen yon malere ki t ap pase nan zòn nan ki pa gen dyòb. Misye wè siy nan, misye al kot mèt elefan an. Misye di, kèlkeswa sa m fè elefan an, misye di wi, kèlkeswa sa w fè, depi w fè l leve kanpe pa gen pwoblèm. Misye di oke, avan m pran dyòb la, m pral gade yon bagay. Misye ale l fè wonn elefan an, l pase pa dèyè, li wè elefan an gen yon bèl, bèl pè boul grenn. Misye di bon, m ap pran dyòb la. Sa vagabon an fè, l al chèche yon mayèt bizbòl. Misye tounen, misye parèt dèyè elefan. Misye fout elefan yon mayèt nan grenn. Wap! Ou konnen, lè n pran frap sa, nou pa ka ret kouche, se leve kanpe. Elefan vòltije, voup! Li leve kanpe. Misye pran 500 dola l al fè wout li. Apre yon 2 semèn, misye ap pase nan menm zòn nan, misye wè nèg la mete yon lòt siy ki make ke genlè depi lè elefan an fin pran frap la nan grenn li, li pèdi kap li, li pa konn diferans wi avèk non, bagay sa yo, ke nenpòt moun ki fè memwa l tounen, 500 dola. Nèg la di mèt elefan, èske se menm elefan? Misye di wi, menm elefan. Misye di ebyen m ap pran dyòb la ankò. So sa misye fè, misye parèt devan elefan, misye gade elefan nan je, misye di, ou sonje mwen? Elefan fè konsa. Misye di, m mèt fout ou menm mayèt la nan grenn ankò, elefan fè konsa.